Men 6 eleman, si yo reyini nan yon moun, y a pa sòti de la, moun sa a se yon narcissiste. Nimewo 1. S on moun ki wè tèt li tèlman gran, tèlman nimewo 1, tèlman the best, ke li parèt egzajere. Li surestime tèt li. Li mete tèt li sou yon pyedestal ki inegalab, ke pèsonn moun pa ka egale. Nimewo 2, se yon moun ki gen yon sòt de fantasm de siksè, yon fantasm konstan, kontinyèl de siksè, yon fantasm ou vle egzajere de siksè, de siksè, de bote, li vle parèt pi bèl ke tout lòt moun, pi wo ke tout lòt moun. Nimewo 3, se yon moun ki gen yon sòt de bezwen tou kontinyèl pou moun admire l, pou moun renmen l. Nimewo 4, nimewo 4, se yon moun ki gen difikilte pou li rekonèt emosyon lòt moun, sètadi pou li eksprime anpati vizavi de lòt moun, ki pa sansib pa rapò avèk lòt moun, pa rapò avèk soufrans lòt moun, pa rapò a sa lòt moun ap eksprime. Nimewo 5, se yon moun ki genyen yon konpòteman anvye vizavi de lòt moun, ki jalou vizavi de siksè lòt moun, E, nan yon lòt sans, ou kapab di ke se yon moun ki pa kapab lan yon sitiyasyon kote ke li wè lòt moun ap mennen, oubyen yon lòt moun gen yon bagay ki byen k ap mache pou li, li jalou e li pa kapab fè fas a kritik. Tout lè fwa ke li fè fas a kritik, li an kolè, li eklate. Nimewo 6, sa se dènyè la, se yon moun ki gen yon atitid ki ekstrèmeman awogant e otèn. Si yon moun reyini tout kondisyon sa yo, li se yon narcissiste.